Direktè jeneral la di prezidans lan, alò, moun ki kontakte l la, ke yo ba nou pwolongasyon de pèmisyon. Nou pa konnen ki pèmisyon, nou pa konn ki lè nòt sa te sòti yo te ba nou pèmisyon an. E kòman pou yon sòlda fè ap pran pèmisyon tandiske peyi a an dekadans? Nou gen yon pil pwoblèm, sekirite, inondasyon tout kote. Epi nou menm nou chita, nou kwaze lè bra n ap gade. Ò ke nou se sòlda ki fòme pou nou afwonte jan de sitiyasyon sa. Men m pa vin mande lajan. E se si nou pa janm wè lajan avan. Nou wè travay avan tou. Travay. Rès yo, yo la, yo nesesè. Men e pa yo nou wè. Nou wè travay. Nou fòme pou nou itil peyi nou, ke nou itil peyi nou. Direktè jeneral la sot di nou kò dijene pa egziste. Se sa l di nou wi. Donk, ki mesaj li vle fè pase lè l di sa? Ou konnen m se yon sòlda, m fòme pou sa, epi ou wè zam mwen sou mwen, ou di m pa gen dwa pote zam. Sa w vle di m la? Sa vle di m mèt mache nan lari a libreman, yo mèt tire m. Moun lakay mwen mèt pèdi m. Se sa l di. Sa vle di, kèlkanswa jèn ki al pran yon fòmasyon, li vini nan peyi a, yo mèt kite l chita ap paweze l, pa bezwen itil anyen nan peyi a. E sitou nou menm, nou sible, tout moun konn vizaj mwen, tout moun konnen m. Kounye a, kisa w di m fè nan lari a? M pale an tèm de travay mwen. M gen fwontyè, terès, maritim, ayeryèn, etsetera. E se si nou ka entèvni tout kote, menm nan èpòt nasyonal la, ta sipoze gen de militè. Se son bagay ki fèt tout kote. Poukisa l pa ka fèt Ayiti? Kisa, ki pwoblèm Ayiti gen? Se pa yon peyi l ye? Se pa yon peyi l ye pou nou pa ka fè sa a? Ki pwoblèm ki genyen? Se vle yo pa vle. Se vle yo pa vle. Donk, si yo pa vle pou yo pran nou, pou yo striktire nou, pou yo ban nou mwayen pou nou itil peyi nou, pou nou entegre nou nan sekirite peyi a, ke ministè a kraze. Se sa sèlman. Ke estrikti sa a kraze, fòs sa a kraze oubyen ministè la kraze? Ke ministè a pa la. Ke ministè a pa la. Dayè, se kò di jeni ki ministè defans. Se nou ki poumon ministè defans. Tout bidjè ministè defans ap mande se pou kò a kapab itil, pou l kapab operasyonèl. Men si jiska mentnan pa ka operasyonèl, sa yo fè avèk kòb sa yo? Ok? Donk si yo pa ka, si yo pa ka fè sa yo gen pou yo fè a, ke ministè a pa la. Mouvman an angaje kò di jeni. Li angaje kò di jeni. Li angaje tout kò a. Pa gen ankenn mouvman patikilye pou yo di w se yon ti gwoup moun k ap lite. Non, se nou tout. Nou konbyen? Nou 107 plis 40 ki an fòmasyon. Èske nou panse pase a lòt faz apre demonstrasyon nou fè? Wi, wi. Sa se premye faz la. Kisa yo pral di? Sa yo rete nan nou, nan plan pa nou nou menm.